Fò konnen ki nèg k ap kouvri, tande. Yo, fò konnen ki nèg k ap kouvri. E si sa pa. Fò konnen ki nèg k ap kouvri. Nou tout ap pote boure nenpòt kòman. Yo al kouvri devan men pou si cha ap vini. Yo, e pa nou tout pou ki konsa, fòk gen nèg ki kouvri men. Ok. E moun nan katye popilè yo k ap mouri grangou, e se pa caricom e ki ap viv soufrans pèp ayisyen. Jodi an, nou respekte tout patenarya ke gouvènman pase nou te gen yo te siyen avèk kikonk òganizasyon li an. Men sepandan nou pa timoun okenn moun. Nou se yon gran pèp. Dayè nou pran endepandans nou anvan yon pakèt moun la. Moun k ap vin fè nou lamoral jodi an, se nou ki te dwe ap dirije yo. E m panse moun sa yo mal plase jodi a pou yo k ap vin deside. Nou p ap rekonèt okenn gouvènman e ke ki sòti nan ti konplo yo chita fè anndan otèl kont pèp ayisyen an. Moun ki pral pran rèy peyi an jan n sot di l lan, se pèp ayisyen k ap deside e se ansanm a viv ansanm n ap deside ki moun k ap pran rèy peyi an. Ou tande diskou Guy Philippe fè nan yon medya entènasyonal kote li di ke li gen anbisyon pou l vin prezidan e li plede an favè yon amnisti pou tout mesye avèk zam yo. Ki opinyon w? E jan nou toujou di l, Guy Philippe se yon sitwayen ayisyen e li gen pase li. E nou menm nou toujou di sa, nou respekte tout moun. Se dwa l genyen e dwa konstitisyon an ba li e ke pou l vle vin prezidan. Men nou menm, nou pa gen pwoblèm ak okenn moun. Il suffit ke sa k pase pou moun nan avanse enterè e peyi an. An se ki a trè avèk kesyon amnisti, amnisti, e moun ap fè mwen si vle fè kwè ke batay n ap mennen jodi an, se pou yon kesyon de amnisti. E pèp ayisyen, sa se pawòl pou dewoute nou. Sa se pawòl pou ki fè nou di bon, e si mesye pou amnisti ap goumen, e pa batay pèp ayisyen ap fè, nou pa gen enterè antre nan goumen sa. Pa okipe moun, antre nan goumen an, chak bagay gen lè yo. E m panse ke se pa nou menm ki pral chwazi pou ki di pou yo ba nou amnisti, se pèp ayisyen an, menm jan n ap goumen pou li an, si vin rive yon kote, e nou merite amnisti, se pèp la ka di ok, ann bay tout mesye sa yo amnisti. Ankò yon fwa, batay sa yo, nou pran zam sa yo ki nan men nou an pou nou goumen e ke pou nou libere peyi an. Li pa yon kesyon de amnisti. Sa yo pa enpòtan pou nou, e pa sa k nan tèt nou. Sa k nan tèt nou se chache e kote direktè jeneral yo ye, chache kote minis yo ye, e n ap reyaji de fason vyolan, paske yo fè vyolans sou nou jodi a, n ap fè lejitim vyolans sou yo. Viv Ansanm, se Ansanm de moun ke nou, ann di ke Viv Ansanm te di yo anlve, yo ap kontinye e fè liberasyon. Èske sa ap kontinye? E li pa yon sekrè pou pèsòn, tout moun konnen ke Viv Ansanm se yon lidèchip kolektif li ye. Mwen menm mwen pale antanke pòtpawòl e prezidan Viv Ansanm, e men li pa revyen a mwen menm pou m deside e ke men kòman moun yo ap libere. M panse ke nou eseye diskite de sa chak jou nan Viv Ansanm e n ap kontinye diskite avè l pou nou wè kòman non sèlman pou yo libere moun yo san senkòb e ke pou mòd zak konsa pa kontinye repete paske nan nouvèl Ayiti ke nou ap pwone an, e m panse mòd zak sa yo p ap gen plas yo.